Respè, respè, se yon gwo bagay. Ebyen, ann swiv pou n wè sa k pral pase lè w pa gen respè pou fwaye w. Atis, san enspirasyon, nan bouda w la menm, enfidèl, enfidèl, sa k te enfidèl la? Bebe! Chéri! Vin pale ok. Voye ti dlo mwen silteplè. Ou pa janm pa sou bwè dlo menm cheri. Ah e pa fòt mwen non bebe ou konnen. Istwa tankou anpil travay la menm. Cheri ak kiyès ou tap chat la? Ah yon patnè m tap chat wi menn. E misye nan travay la ou pa konn Chal? Misye nan travay la misye di m konsa jodi an patwon an pap vini patwon an rekòmande fòk mwen la jodi an pou m ka travay. Donk m oblije la m pa ka fè anyen. Eskize m jodi an m te pwomèt ou m tap la ansanm avè w bebe men padon ok. Cheri jan m gentan kontan la wap Men mwen menm tou cheri ou konnen ke m te gentan wè m te gentan banm moutre w m te gentan planifye tout bagay nèt pou m te ka sòti ansanm avè w men malerezman ou ka wè la men plas ke m te gentan planifye ansanm avè w la pou m te ka sòti men malerezman. Ebyen cheri nou pa gen lechwa paske fò travay fò bil peye ou konprann nou pa gen lechwa. Men ok cheri dakò pridan wi bebe dakò. Li pa bezwen mete w konsa map vini talè. Ah m tou cheri. Ebyen ok kè. Ok bebe. Bòn jounen. Jan m gentan kontan la, m pral pase yon bòn jounen ansanm avèk mari m nan jou lib li epi gade kòman patwon l rele. Kè, m pa gen lechwa paske fò bil peye. M pap travay se li k tou. Antouka m pral fè manje pou li, m pral benyen, m met rad sou mwen epi m ap tann li pita. Stéphanie, sa fè 2 zan depi l ap koze avè mwen. Li ofri m maryaj, li ofri m vwayaj, men l pa ka ale akè mwen. Ok, fò konprann tou. Cheri, m konprann ou. Depi avan m ap pale avè w bebe m te gentan di w m gen lòt fanm cheri. Waw men kilè wap kite fi sa toujou. Ou pa bezwen enkyete w paske mwen m pa renmen l, m pa ka wè l. Wi bebe m asepte ansanm avè w m dakò. Men m pa ka wè l tou, ou konnen li k ap ede nou nan kèk ti bagay. Wi men baby m aksepte men. Konprann mwen, padon ok. Men se sa, pran ti pasyans pou mwen. Ja, ok men nan konbyen tan ankò? Ou mèt kwè m asirè m ap kite l pou ou. Ja baby te amo. Fò m ale kounya la. Baby deja? Ki lè l ye la? Bon kilè l ye la? Gad lè l ye epi Billy pa janm vini. M gen kèk tan m wè Billy ap banm ratman nan kay la. M pa ka konprann li. Se rantre ta, gad lè l ye l poko vini. E pa abitid li. De tout lè fason banm rele nan biwo an pou m wè, pou m konnen kote Billy ye lè sa, m twouve sa biza. Mwen enkyè wi franchman. Alo. Bonsoir, se kiyès? Kòman w ye bebe? Wi, tande non. Mwen wè ke Billy poko rantre, paske jodi an li e te jou lib li, li te di konsa ke li pa pral travay epi li di ou te rele l. Men m panse jodi a, jodi a se jou lib Billy. Pat gen travay jodi an? Oh! Ebyen lè sa Billy poko janm rantre li di ou te voye rele l. Li te di w m te rele l, pa vre? Non. M pa konnen. M konnen se yon moun konsa m ye. E kote bagay mwen ye, mwen oblije mete la. E travay mwen m gen, se biznis mwen m gen. Jodi a se jou lib Billy. Men m toujou bat pou m ba li jou lè l lib. Se pou lè m bezwen travay mwen pou l vini. Depi moun nan nan jou lib li, m pa rele l pou l vin travay, pou l ka regle afè l. Èske w konprann sa m di w la bebe? Mwen ka di serye, se sa m di w, se biznis m fè. La madam, ban m di w, e jou a, se jou lib li, mwen ba li l. Pa gen afè serye, ni manti nan sa m ap di w la. M ba li l, epi lè pou l vin travay, pou l vin travay, dakò? Oh, ok. Enben ok, dakò. Dakò, mèsi anpil. Mèsi pou enfòmasyon an. Dakò. Ok. An e konsa, m ap tann li vini. Pou m konn. Kraze, kraze biznis mwen. Ki lè l ye la? M pa konnen non, ban m gade pou m wè. Ou wè pandan m ap pale ansanm avè w la la, m gentan resevwa nenpòt 15 apèl manke m la. Woy, sa vrèman fè m mal, woy. Men m oblije al cheri, ok? Men jan m di w la, eskize m ankò wi. Men ou konnen mwen renmen w. Gade, ey, gade, ban m di w, m pwomèt ou sa. Mwen menm si w wè m ba w manti, m ap bay blag, m di w jodi a m ap kite l, men sa nan tèt mwen tout bon. M vrèman pa renmen manzè. Paske manzè raz, wè lè m ap plede anmède m nan, e li k ap rele m la. Waw. Ebyen ok baby. M vrèman, vrèman kontan moman n te pase a. Bon, cheri pa plis ke mwen. Je t'aime. Moi aussi baby. Cheri! Kote l fè la? Enteresan. Li genlè bliye telefòn li an. Mwen menm nan kizin nan tande wap rele m byen fò, sa pou fè m? Billy kote w te ye? Ou t al travay? Billy ou gen le devwa pou di m kote w te ye. Ou toujou bezwen fè anpil pawòl alò ke mwen m pa ka, m pa renmen sa non. Ki bagay w ap fè pa pawòl anpil bagay? M di w m al travay, patwon m rele m li di m al travay. Poukisa pil pawòl anpil sa yo? Billy, ou gen le devwa pou ban m verite. Ah, m pa konsa non papa. Paske mwen menm se marye m marye ansanm avè w, m pa ret avè w. Nou nan relasyon. Ok, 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 m di w. Chita la pou m pale ansanm avè w. E ki bagay sa? M pa konprann ou nan kay la menm. De jou an jou se plede pale anpil, chak jou se konsa, se konsa. Billy, ou gen le devwa pou chita. Jodi a m pa konn si se mwen gason ou menm se ou fanm ou pral di m kote w te ye. Men cheri, m te gentan di w kote m ale deja. Billy, ban m di w m pa marye ansanm avè w. Wi bebe, m konnen w marye ansanm avè m, men se dènye tan m pa ka konprann ou nan kay la ankò. Mwen pa ka konprann ou. Ou fè tèt mwen, ou konn sa k ap pase? Kòm m ta pral retire tenis nan pye m pou m te rete. Chita la m pale ansanm avè w. Pou enfòmasyon w, telefòn w ap sone. Reponn. Ah, on zanmi m k ap rele m. On zanmi, reponn! Reponn telefòn nan. On zanmi m k ap rele m menm. Pou enfòmasyon, jodi an m te rele patwon, tande. Ah, men sa m fè pou sa menm? Patwon an di jodi an pa t gen travay, se te jou lib pou l te ye. Ki mele bil mwen te rele patwon an? Ki mele bil ou? Èske e pa mwen pou kwè? E mwen k mari w? M di w m al nan yon travay epi tou m fini? Billy kote w te ye? Shit! Telefòn nan ap sone, reponn. Sa manzè gen la? Telefòn nan ap sone, reponn. Talè wi, serye? Telefòn nan ap sone, reponn. Ey, epa w rale kouto sou mwen? M pa konnen, jodi an m ap. Ki mele mari m, ou pa konn sa? Bebe, ban m di w talè, ban m di w cheri, ban m di w talè. Reponn apèl la. Depoze kouto a non. Reponn apèl la. Talè cheri. Alo zanmi m, kòman w ye zanmi? Alo baby, ou rive? Kiyès sa? Ou twonpe. Li twonpe? Non li twonpe. Pale ansanm avè l. Èske w wè nimewo a anrejistre cheri? Li pa anrejistre men pale ansanm avè l. Li twonpe bebe, m yon moun ki twonpe. Billy ap nève m. Wi, ki moun sa? M pa konn kiyès cheri, sa w gen w ap menase m avèk kouto, m pa konn kiyès. Pran san w pou pale ansanm avè l. Fè rapid. Jodi a m ap fè fyèl ou la. M pa nan rans bò mari w. Alo, depi m pa konn kiyès cheri. Oh men ki tout pale anpil sa yo cheri, poukisa tout bri sa yo? Ansanm avè l. Poukisa w mete kouto a prè m konsa cheri? M pa konnen sa w ap di m nan la non. Wi ban m di w, m ap rele w aprè tande zanmi m. Kisa w te bezwen? Kòman w ap pale konsa ou menm? Bon yon fason pou. M pa konn kiyès yo non cheri. Mwen tou pa konnen. Bon nou fèk sot pase de moman ansanm cheri. Ou pa ta renmen m pale ansanm avè l pou ou? Men ou mèt pale ansanm avè l l ap di w li klè. Bondye fè mwen m pa konnen w. M pa konnen w Bondye m pa konnen l non. Alo? Bebe talè. Met kouto a la non bebe. Alo? Ban m di w non cheri. Sa w gen avèk kouto a? Poukisa w fè tout bagay sa yo la bebe? Fèmen bouch ou pou m ka pale ansanm avè l. Men poukisa pil bagay sa? Ou pa di ou pa konn moun nan? Non m pa konnen l gade nimewo a. Ebyen kite m pale ansanm avè l. Bondye fè m di m pa konnen l. Bibi chita la, chita la, chita la. Alo? Wi madam. Wi. Bonswa, se kiyès? Mennaj Billy? Kòman sa? Mennaj Billy? E pa vre cheri. Ey, m ap pale, m ap pale, m ap pale wi. Ou konnen gen nèg ki renmen w. M aprann anpil bagay nan kay la, gen nèg ki renmen w, k ap fè nenpòt jan pou yo ka fè pou yo ka kraze relasyon mwen ansanm avè w. Mwen menm m pa nan bagay sa. Billy ou pap kite m pale? Men bebe, e pa vre se manti l ap bay. Mennaj Billy ou ye? Billy pa di w li marye cheri? Wi, Billy pa di w li marye? Li te jis vini avèk yon fi, donk li pa twò lwen pou li. E pa vre cheri, ban m telefòn nan. Papa, bebe, papa mete koutè w, achte koutè a twòp cheri. Billy? Wi bebe. Ou di nou pa marye? Bebe, e pa vre cheri. Billy, men telefòn nan, mete w ajenou. Rele moun nan, tout sa m di w pral repete. Non, ou mèt rilaks, rele moun nan. Paske w di w pa konnen. Tout sa m di w pral repete. Wi, m ap fè, m ap fè sa. M montre w. Alo? Kiyès sa? Ou tande? Ou tande? Ou pral repete aprè m. Di m m gen madanm kounya. M gen madanm kounya. Ou gen madanm? Pa rele m nan telefòn. Pa rele m nan telefòn. Kite m viv nan fwaye m. Kite m viv alèz nan fwaye m. M vle lapè nan fwaye m. M vle alèz nan fwaye m, m vle lapè. Pa rele m. Pa rele m. Chache nèg pa w. Chache nèg pa w. Chache yon lòt nèg. M gen madanm. M gen madanm. Epi fèmen sou li. Wi. Fèmen! Oh, apa l koupe nan figi m.